konnen l pa gen anyen anndan l pou Bondye repwoche, leve men pou mwen. Moun ki pa peche a, leve men pou mwen silvouplè. M wè on moun lòt bò a wi k leve men. Vwala. Vwala. E moun sa k leve men an, vini m pale w souple. Moun sa, moun sa, moun sa, egzakteman, moun sa. Wi, moun ki leve men k di l pa janm peche a, vini m pale w. Wi, vini m pale w. Vini m pale w. M pale w. Ase mesye. Mesye. Ase. Misye pa janm peche non. Non, misye pa janm. Mwen. Mesye, se pi gwo benediksyon ke yon nèg te ka jwenn sou latè, mesye. Hein, mesye. Vini, zanmi m. Ou te tande sa m te di a? Hein? Wi. Kisa m te di? Ou di moun ki pa peche pou l leve men l. Ok, vwala. Kounye a la, mwen menm, m leve men paske m peche. Paske mwen menm, m peche, m s on koupab. Ou menm, ou pa peche? Non, m pa peche. Ou pa janm fè peche? Non, m poko fè mal depi m la nan vi m, m pa. Talè, talè. Men tande. Ah, talè. Men ban m di nou yon bagay. Gad moun ki bò kote w la, di l solisyon an nou vin chèche. Mwen menm, premye moun ki peche a se mwen. M se premye moun ki peche. Bon, pou w ka pi byen konprann, moun ki pa janm peche, kite men w anba. Men moun ki fè peche yo, leve men n anlè. Ok, pou w ka pi byen konprann. Moun ki san peche yo, kite men w anlè. Ok. Kounye a, mentnan, ann ale. Kisa peche a ye menm? Peche vle di, se lè ke ou fè yon moun mal. E si w fin fè yon moun mal, ou temwanye, ou mande Bondye padon, ou pa peche. Men sa m mande w, men sa m mande w. Ou di m ou pa janm fè peche, pa vre? Wi. Èske se vre? Wi, m kwè nan tèt mwen m pa fè peche. Sa vle di ou pa janm fè peche menm? Menm, menm. Menm, menm, wi. Menm. Talè, ban m yon bagay. Ban m poze yon kesyon. Kisa w ka di, menm jan David te di dans le psaume 51, David ap fè yon priyè, li di, Seigneur, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Nan vant kiyès ou soti? Mwen soti nan vant yon fi. Nan vant yon fi? Wi. Fi sa a pa t janm peche? Bon, jisteman, m pa konnen si l te peche. Nan moman sa a, m te timoun piti. Ok. Ban m poze yon kesyon. Èske se nan Adan ou soti oubyen ou pa soti nan Adan e Èv? Nan ki ras ou soti? Èske se te nan Adan m soti? Non, m soti nan Èv. Ah, ok. Ale non. Ale non. Bon, E sorry, paske n ava padone li paske se pa. Amèn legliz. Donk se yon moun ki genyen yon ti pwoblèm, donk n ava padone li. Amèn. Kreyòl pale. Alò, se pa yon blag m fè non, se yon bon koze ke m ap di w la. Paske se youn nan moun, donk, alò, misye gon ti pwoblèm, donk, tanzantan, gon ti twoub mantal, ou konprann, vwala, ya, vwala. Vwala. Ann al gade pou n wè egzakteman èske moman ke n ap pase jodi an, èske n ap jwenn padon oubyen èske n p ap jwenn padon? Se trè enpòtan. Nan moman ke n ye la jodi an, èske n ap jwenn padon oubyen èske nou p ap jwenn padon? Kisa w wè nan 1 Jan, premye le vèsè 9? 1, 2, 3, 4, ann ale. 1, 2, 3, 4, ann ale. Tout moun nèt. Ahan. Jis kounye a, gen moun k ap chèche 1 Jan, se sa l ye. Nan Bib pa m nan, men sa l di. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle, ah, et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Men byeneme, tande byen. Jodi a mwen menm, mwen m kwè mwen menm, m ap jwenn padon. Ou konn kisa l ye? Ou konn rezon an? Se paske mwen menm mwen avwe peche m nan. Paske men sa Jezi di. Si nou peche, tande byen wi, si nou konfese peche a, nou deklare peche a, nou avwe peche a, nou pa sere peche a, nou mete peche a toutouni, nou di Bondye jan l ye a. Tande byen, Bondye nan amou l, nan fidelite l, li jis, li sen, e l gen kapasite l ap padone peche nou fè a e l ap mete nou lib, l ap ban nou libète. Sa vle di, jodi a, m pa konnen ki gwòsè peche w te fè, m pa bezwen konnen. E sa k fè ke m prete ti mo sa a. M ap di w konsa ke pa kite yon malfektè tchwe w. Paske malfektè k tchwe w la, depi l vin konvèti, peche l la padone. Ou mouri pou grenn je w. Ay, di moun ki bò kote w la, jere, jere sali w la, jere sali w la, jere sali w la. Paske, tande byen wi, paske nenpòt moun ki peche, nenpòt moun li ye a, tande byen, nenpòt moun li ye a, nenpòt moun li ye a, depi l rekonèt li peche, li mande Bondye padon, li di l pap fè sa ankò, rapid Bondye efase peche a. Rapid. Kounye a la, tande byen, kounye a, on moun kounye a ki kite on malfektè kounye a la tchwe w, epi men malfektè sa vin konvèti. Kounye a, malfektè sa repanti tout bon vre. Pandan ke moun sa te kite malfektè sa tchwe l. Moun sa, li mouri pou grenn je l oubyen li mouri pou kiyès? Di moun bò kote w la, m ap konfese peche m nan, m ap konfese peche m nan. Leve men w di, Senyè, m mande w padon. Tande byen wi, Bondye ap padone peche w la. Lè l fini, l ap pirifye w. L ap fè l pwòp de tout mal ke w te fè. L ap lave w konplètman. Se yon kesyon de konfese peche w la. Amen, byeneme. Tande byen. Mwen avè w, nou bezwen fè yon ve ak Bondye maten an. E fò n kenbe ve a. Pou di Bondye, sa m te fè a, m p ap fè l ankò. Ki moun ki gen kran k ka fè ve sa a? Mezanmi, li pa fasil non. Se yon sèman, men èske n ap ka fè l? Èske n ap ka fè sèman sa a? pou di Bondye, sa m te fè w ki mal la, m pap janm fè w bagay sa ankò. W ap kapab? Kisa n vin fè jodi a? E pa peche nou yo nou vin konfese devan Bondye? Se pa padon nou vin mande Bondye? E lè n mande Bondye padon, Bondye ap padone nou, Bondye ap fè nou gras. Èske vre nou ka fè sèman sa pou n di Bondye, nou p ap tonbe kote n te tonbe a ankò? Èske nou ka fè l? Bagay la rèd. Li pa dous non. Tande byen, le psaume 51, le verset 3. Psaume 51, verset 3. David pral deklare, Oh Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Di moun ki bò kote w la, m ap desann mwen devan Bondye. M ap desann mwen ba devan Bondye. Tande, David di, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. David ap lapriyè la, l ap di Bondye, nan gras ou, nan mizerikòd ou, nan bonte ou, m konnen w gran anpil, mizerikòd ou san parèy. Tanpri, efase peche m yo. Efase peche m yo. Paske, mes bien-aimés, youn nan bagay ou dwe konnen, peche, li mete moun an reta. E se sa menm Satan sèvi avè l, jis pou ke mwen menm avè w pou n pa pwogrese. Se sa k fè ke Satan toujou mete yon pakèt bagay ki mal devan zye nou, epi l di nou chwazi. E gen pafwa nou pa vle chwazi, li fòse n, li fè n pran yonn. E sa n fè l pran, se li k pral bloke nou. Leve men w, di, Letènèl, fè m gras. Gen pitye pou mwen maten an. Efase peche m yo. E an verite, pèp Rafa, ou pa ka pa jwenn gras. Paske ou entèlijan twòp, ou entèlijan. Pèp Rafa, nou entèlijan anpil. Nou entèlijan. Nou entèlijan. Ou konnen kisa yon nèg di? Men kisa yon nèg di? Misye di konsa ke, kòman fè yon pakèt kote antèman ap chante chak jou, kòman fè ministè Rafa pa chante antèman chak jou? Men se youn nan lidè wi, li bay mesaj la voye ban mwen. E youn nan lidè ki sou chè a, moun nan voye mesaj la. Li voye l ban nou. Li di kòman fè tout jounen antèman ap chante yon pakèt kote, men isi a antèman pa chante dri son lè konsa. Gad moun ki bò kote w la. Di l, mwen menm Jòb m pa fò. M s on ti piti m ye. Mwen menm Jòb m pa fò. M pa twò eklere. Lè Bondye pale m tande. Lè m peche m pa kenbe tèt ak Bondye. Woy, nenpòt moun depi w peche, Bondye di w peche, lage kò w atè, woule atè, rele anmwe devan Bondye, mande padon. An ou peche, epi lè w fini epi w kanpe w ap fè gwo nèg a Bondye, dyab ap manje w. Dyab ap manje w. Paske kisa li ye? Paske Bondye fè moun ki enb yo gras, men moun ki ògeye yo, sa l fè? Li desann yo. Leve men w di, Letènèl fè m enb. Eh? Bon, mesye, nou menm se paske nou menm se timoun nou ye, wi. Depi mèt nou pale, nou kouri. Depi mèt nou reprimande nou, nou lage kò n atè. Amèn wi legliz. Sa w wè n ap fè la, se mesaj wi nou resevwa. Bondye di konsa ke fè apèl avèk pèp la pou pèp la vin konfese sa l fè ki mal devan Bondye. Bon, se pou bagay ki menm gen yon mwa, li pa menm gen 5 jou. Bon, gade. Frape men w pou tèt ou entèlijan. Pami moun k ap mouri yo, ou pa youn nan yo. Se pou sèkèy kouri lwen lakay ou. Se pou sèkèy kouri lwen lakay ou o non de Jezi. Genlè pa wè? David peche. Se sa wi, David konnen l peche kont Bondye. Dans le psaume 51, le verset 3, epi David pral lapriyè, li pral di, oh Bondye, gen pitye pou mwen nan bonte w, paske m konnen w gen anpil mizèrikòd. David di, Senyè, efase transgresyon m yo, efase peche m yo. Epi David jwenn gras, wi. Oh, David jwenn gras. Depi w mande padon, w ap jwenn gras. Amèn, wi, legliz la. Depi w mande padon, leve men w di, Senyè, padone m, padone m, padone m, padone m, padone m. Ah, di, Senyè, padone m, padone m, padone m, padone m, padone m. Amèn. Mesye, m ta renmen li Miche 7, vèsè 19 an kreyòl. Pastè Egalité, vin jwenn mwen. Miche 7. Pou tande lè w dakò ou mande Bondye padon, kisa Bondye fè avèk peche w yo, avèk inikite w yo, kisa l fè avèk yo? Miche 7, vèsè 19. Amèn. Miche 7, vèsè 19. Ou pral wè lè w peche, lè w fè Bondye yon bagay ki mal, ou rekonèt sa w fè a, ou pral wè kòman Bondye trete dosye peche a, kòman l trete dosye inikite sa a. Amèn. Alelouya. Miche 7. Miche 7, vèsè 19. Amèn. Alelouya. Miche 7, vèsè 19. Ann ale, ann ale, ann ale. Depi w jwenn Jonas, ou tou jwenn Miche. Amèn. Alelouya. Apre Miche, w ap jwenn Nawoum. Miche Ann ale rapid. 9. Miche 7, vèsè 19. 7, vèsè 19. Vwala. Wi, w a gen pitye pou nou ankò. Kisa Bondye, menm si w te peche kont Bondye, Bondye te chatye w, men lè w mande padon, kisa Bondye ap fè? L ap gen pitye pou nou ankò. L ap gen pitye pou ou ankò. Ann ale, ann ale, ann ale. W a pran peche nou yo mete anba pye w. Ah, tande, tande, tande. Lè w rekonèt ou fè Bondye bagay ki mal, kisa Bondye ap fè? L ap pran peche ou te fè a, sa l ap fè? L ap mete l ki bò? Anba ki bò l ap mete l? Anba pye l. W a voye yo jete nan fon lanmè. Ah! Gwo peche w te fè a, depi w rekonèt sa w fè a, ou mande padon, kisa Bondye ap fè peche sa a? L ap pran l, l ap jete l byen fon ki bò? Nan fon lanmè. Ay, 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 pastè Egalité. Gad moun ki bò kote w la. Di l, men kite dyab manje w nan peche a, pa kouri mande padon, pa kouri mande padon. Mande padon. Kite dyab manje w nan peche. Gad moun ki bò kote w la. Di l, gad on gras, gad on gras, gad on gras, gad on gras, gad on gras. Ou pa reli tèks la ankò pou w wè? Enpòtan. Sa se lè w pa kenbe tèt ak Bondye, lè w rekonèt sa w fè a. Amèn. Ou peche, mande padon. Alelouya. Ou peche, mande padon. Wi. Reli l ankò non. Miche 7, vèsè 9, vèsè 19. Wi. W a gen pitye pou nou ankò. Wi, Senyè, w a gen pitye pou nou ankò. W a pran peche nou yo mete anba pye w. W ap pran peche nou yo, w ap mete peche nou yo anba pye w. W a voye yo jete nan fon lanmè. W ap voye peche m yo jete nan fon lanmè. Men, frape men w pou sa non, en. Alelouya. Amèn. M ta renmen m pran ti poz pou kèlke mikwo segond. Fon ti repase w ankò. Fon ti repase w, paske sa n vin fè. M di w pandan w ap pale la, nou ka tou tèmine. Paske se yon sinyal m ap tann la sèlman. A depi Bondye di nou tèmine, nou tèmine. Pa ret serye. Fon ti repase lavi w ankò. Gade pou w wè. Menm jan mwen m ap fè l, w ap fè l. Fon ti repase. Epi mande padon, mande padon, mande padon. Di Bondye m p ap fè sa ankò. Mande gras, mande gras. Mande gras.